e bonswa. Sa depann nan lè ou pral gade videyo nou yo. Pa bliye non pa mwen se James Pablo Stama. Jodi a, mwen pote yon ti enfòmasyon pou ou sou kesyon kòman pou fè pou antre nan yon pwosesis pou achte yon kay nan peyi Brezil. Pou nou sispann gaspiye kòb n ap plede lwe kay chak jou ke nou pa gen anyen an retou. N ap mande w mete atansyon w pou tande sa ke nou pral di yo. Paske n ap pale yo an kreyòl, menm si kreyòl nou pa two bon, men n ap fè efò pou nou wè kòman piblik nou an kapab konprann pwosesis sa a. Men solisyon an, si ou ta vle oubyen si Bondye pemèt ou gen opòtinite pou w antre nan pwosesis sa a, pa bliye, gouvènman Brezil la gen yon pwogram li mete sou pye, sa fè plizyè ane, ki rele Minha Casa Minha Vida. Nan lang pa nou, nou di l Kay mwen, vi mwen. Se pwogram sa a yo mete sou pye ki pemèt oubyen k ap pemèt nenpòt moun nan peyi a ki rezide oubyen brezilyen pou l kapab achte yon kay si toutfwa salè l pa twò bon. Kisa w ap gen bezwen? Premyeman, ou bezwen konnen si non w pwòp. Mwen panse tout moun k ap viv Brezil oubyen majorite moun k ap viv Brezil, yo deja konnen kisa ki non pwòp la. Dezyèm bagay, ou bezwen gen yon ti kòb ki sere. Pafwa ou gen dwa pa gen yon kòb ki sere likid, men ou gen dwa gen yon kantite de tan ap travay, omwen li sipoze 3 zan. Ke travay ou a depoze pou ou chak mwa, li retire yon ti bagay nan salè w ap touche a, li mete nan kont sa a. Kont sa a rele kont FGTS ou ki depoze nan Bank Cash Ekonomik Federal, Caixa Econômica Federal, Bank Leta. Men pwogram Minha Casa Minha Vida a, li kapab pèmèt ou finansye kay oubyen achte yon kay nan 2 bank, Banco do Brasil oubyen Banco Caixa Econômica Federal. M panse tout moun ki Brezil konnen 2 bank sa yo. Se sèlman 2 bank sa yo ki kapab pèmèt fasilite ou gen yon kay. E lòt bagay, w ap bezwen kontakte yon corretor, nan lang pa nou nou rele l koutche. Lè w fin kontakte l, w ap fè l mennen w kote ke l gen kay, ke l responsab pou sa. Pa bliye, ou pa ka kontakte nenpòt moun, fòk ou gen yon moun de konfyans. Gen sa ou gen dwa kontakte yo, yo menm vle pou ba yo kòb avan. Pa fè sa. Lè ou fin kontakte koutye a, ou sipoze fè l mennen w kote li gen kay avan pou wè èske ou renmen kay la oubyen zòn kay la ye a, estrikti kay la. Si toutfwa ou vin jwenn yon kay ke ou renmen nan kay li yo oubyen zòn nan ou apresye l, Koulye a, w ap negosye avè l, l ap mande w tout fotokopi dokiman ki nesesè pou pwosesis sa a. Ou pa bezwen pè ba li l si w konnen se yon vrè koutye li ye. Kopi sa yo w ap ba li a, se pou l kapab al evalye w nan bank ke kote k ap pemèt ou achte kay la. Mezanmi, se anpil etap. M ap ba nou enfòmasyon yo pe a pe jiskaske nou arive konprann tout pwosesis la. Pa neglije abòne ak paj la, pa neglije aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo n ap lage yo. E ou menm ki ta vle kontinye nan pwosesis la, pou w kapab konprann kote nou gen pou nou pale de avantaj, dezavantaj, e ou menm ki ta plis prefere achte yon tè tou, men ki avantaj li genyen, men ki dezavantaj li genyen, e mwen swete ou pap regrèt, mwen deja di w sa, mwen swete pou w pa regrèt. Tanpri, tanpri abòne e rete konekte pou yon lòt videyo.